Tann mwen, pandan nou fè lis, m wè nou mete komisè Muscadin, m wè nou mete, m wè nou mete yon pakèt moun nan lis prezidan. Nou pa mete m ladan tou? Kiyès ki fè lis sa a menm? Nan yon bat je la, nan yon bat je la, pèp ayisyen an gentan fè Lynn nan disparèt sou rezo sosyo a. Kote ke Lynn te fè yon deklarasyon, li te pale, li te di komisè Muscadin pa ka reprezante nou kèlkeswa kote a. Li fè konnen ke li pa pale ni fransè, ni anglè, e menm kreyòl li pa pale. Enben pèp ayisyen an li menm fache, li boude, m pap baw manti, kou yon kong. Enben yo m pap baw manti, yo kòmanse, wap gade pou wè jan Lynn avèk kantite abòne li te ye, yon sèl kou la, li desann la, yon sèl kou Lynn disparèt sou rezo a. Moun ap chache Lynn a goch a dwat, yo pa ka jwenn li. Anpil moun ap mande èske se ripòte yo gentan ripòte paj li a, ou di mwens èske se an prive li kouri mete l la pou l pa pèdi plis abòne. Nan moman la, Lynn disparèt sou rezo a paske pèp ayisyen an an gè. M pap baw manti, pèp ayisyen an la, Ayiti an gè, dyaspora an gè, moun rezo sosyo an gè, m pap baw manti, yo anflame la nan dèyè Lynn. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. San n pa pèdi tan, ann antre tou dwat nan videyo a pou kapab gade e tande kijan Lynn t ap pale konsènan de komisè Muscadin ki mete l nan kouri jounen jodi a. Gade sa avè m. Tann mwen, pandan nou fè lis, m wè nou mete komisè Muscadin, m wè nou mete, m wè nou mete yon pakèt moun nan lis prezidan. Nou pa mete m ladan tou? Kiyès ki fè lis sa a menm? Èske se Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 Jou ki fè lis sa a? Di m! Di m kiyès ki fè lis sa a? Depi n fin manje de twa grenn diri, vant nou plen. Anpil, e dyaspora fè l, e pa lòt moun non. Nou leve n anvi bay Ayiti dwèt. Nou mete moun nou vle. E lè m gade m wè foto komisè Muscadin ap pataje tout kote. M ka konprann nou renmen komisè Muscadin pou bon travay l ap fè. Pou prezidan! Pou nou met komisè Muscadin! Bon, ki lang komisè Muscadin pral pale lè l pral reprezante nou nan lòt peyi? Sa komisè Muscadin pral di nou? Komisè Muscadin janm fè yon diskou pou nou? Bon mezanmi, m ka konprann nou sipoze aprann de erè nou. Nou te gen dwa pran yon peyi nou di ann tante ansanm avèk yon vagabon avè l. Komisè Muscadin la pou l pete fyèl gang. Bon, li gon mwayen nou toujou di son metòd ki pwòp avèk li menm. Se metòd pa l. Pa bliye se pa pyès moun ki ba l metòd sa non. Se pa pyès lalwa k bay li non, se li k chwazi yon metòd. Menm jan mwen menm m kapab chwazi yon metòd tout moun, ou menm k ap gade m la ou kapab chwazi pwòp metòd pa w. Men pou nou rive nan di komisè Muscadin pou prezidan. M t ap pale avèk yon moun komisè Muscadin. Yo di yo pa konn kòman komisè Muscadin fè gen papye lekòl. Wi l pase, wi. Tout moun di l fini, men yo pa konn kijan. Ban m met linèt la frè m. Yo pral kale m la, yo pral kale m nan ti videyo sa, ban m met linèt mwen. Linèt la pa pwòp. Linèt la pa pwòp, men fò m met linèt la pou m ka gad moun la e moun yo pral kale m. Yo di yo pa konn kot komisè Muscadin pase l gen papye non, l gon papye dwa nan men l, ke l t al nan fakilte de dwa, e li fini tou, yo pa konn kijan l fè fini. Prezidan. Prezidan k ap gen pou fè tout rankont, prezidan k ap gen pou apèl a linite, prezidan k ap genyen pou li motive moun. Kòm nou poko janm konn sa rele prezidan. Mezanmi!